Hey, sa k ap fèt nan pa, mesye Losby? Yes, yes. Nan non Èt Siprèm de linivè ki gen tout pouvwa. Sa k gen la, ban m modpas la, rèd wi la, bat la, parèt koulye a, ak la, chache, bòt pou vètè, bòt pou deboule, nan zòn nan. Hey, sa k ap fèt nan pa, mesye Lojik. Lakay Expo Chemen Antreprenè Solisyon Pwoblèm. Jodi a, nou pral detaye yon ti videyo. Yon ti videyo sa ki di la, kounye a, anpil fanm ap plenyen, gason ki milyonè pa vle bay lajan oubyen pa vle bay kòb, pa vle bay ase kòb ankò. Donk se sa fi sa ap plenyen, dam sa ap plenyen. Sa vle di le pli souvan, sa vle di yo di nèg ki gen kòb oubyen tou nèg ki milyonè yo, nèg yo kras. Èske nèg yo kras oubyen tou la, èske se vo ou pa vo, e vo moun nan pa vo a pou jwenn ase kòb li ta sipoze jwenn nan. Paske nan lavi a pa gen moun ki kras. Sèlman li depan kijan, li depan de kijan, kisa w ka bay nan relasyon an, kisa w ka bay. Depi se yon nèg ki gen kòb yo, I mean, nèg yo likid. Men kesyon la, kijan de sèvis ou ka ba yo, kisa w ka ba yo, ki ka vo pou yo ba w la fòs ou ta vle, pou yo ta ba w la. Se de sa nou pral pale jodi a, pa bliye, si w ta prale nan yon date oubyen ou ta prale nan yon ti konferans, ou ta prale nan yon ti hangout, ou ta prale nan yon networking, nan de outfit la, sa yo, kiyès ladan ou t ap mete? Èske ou t ap mete patnè ki gen blazer sou li a? Oubyen tou ou t ap mete patnè ki avèk tenis, avèk jean nan pye l la? Se kiyès ladan ou? Patnè ki gen jean nan pye l la, misye rele, sa rele casual, oubyen tou nèg ki gen blazer a, sa rele classic. Ok, se nan de bagay sa yo, kiyès ladan ou t ap mete? Just comment anba pou konnen, pou di m kiyès ladan ou t ap mete e nan ki zòn w ap viv. Ok? So, si w ta fè sa pou nou, t ap byen bon. Alright, pa bliye, so, nou pral gade videyo sa, nou pral detaye videyo sa, byen detaye pou w ka konprann sa k di nan videyo sa. Alright, so, pa bliye, ban m bon ti, tande yon ti bagay tou piti. A millionaire, billionaire, why are you giving me money like you work at McDonald's? Wait, hold on. That don't even make sense. Like $100 here type shit. That's stupid. Oh, okay. You're not even on that level. Sa vle di dam sa, sa dam sa di, dam sa fè konnen ke, dam sa fè konnen ke, yeah, sa, ou tande sa dam sa sot di la, se sa nou pral detaye, byen detaye pou ou ka konprann egzakteman sa ki te nan videyo sa. Ok? Pa bliye tou, si w ta vle gen plis klarifikasyon, oubyen tou ta vle mete plis adisyonèl sou videyo sa, n ap live nan TikTok, vandredi swa, a 9 è, 9 è 15 yo n ap live. Ou ka vin pran klarifikasyon tou, ou ka vin fè adisyonèlman sou videyo sa, si w vle tou. Pa bliye tou la, nan videyo sa. Si w gen kesyon, comment or observations, chak vandredi nou fè live sou TikTok, ou ka vin poze kesyon oubyen kèk bagay ou pa konprann, vin pran klarifikasyon an nan TikTok chak vandredi swa a 9 è, ou ka vini. Oubyen tou nou fè konpetisyon kote la nou bezwen 5 moun ki ka bay blag. Premye pri a 50 dola pou moun ki kalifye a. Non Èt Siprèm de linivè ki gen tout pouvwa. Kèlkeswa lòt nasyonalite, n ap toujou rete Ayisyen. Soufle lanbi a pou yo. Lyon yo reveye. Kòk la ap chante, li jou pou nou sispann fè joujou. Nou mete peyi yon kote la, se, l ap pran 10 an pou retire peyi a, san kanpe wi. Mwen menm sa m wè a la, l ap pran 10 an san kanpe pou retire peyi a nan sa l ye. Desalin gason kanson, kanpe nan krèt a pye wo, vibre li fò. Tout lach lage pye m ap kenbe avè m nèg ki brav. Si n bezwen tout bon, Ayiti avanse. An nou met men, pa gen chita danse. Fòk nou respekte tout moun k ap kreye. Bravo pou tout antreprenè k ap bay moun degaje. Gad lavi a, just gad lavi a nan je w wè. Fon ti imajinasyon pou wè. Antouka, si gen anpil moun ki ka fè l, poukisa w pa ka fè l tou menm? Kisa yo genyen? Kisa yo genyen anplis ke ou menm ou pa genyen? Ou an sante, ou pa pè pou aprann. M ap tann ou. Yo ka aprann, ou ka aprann. E sa k pi bon an, so we learn, unlearn and relearn. Nou pa gen pwoblèm pou nou ajiste may nou, pou nou rekanalize sèvo a pou nou sa n bezwen. Hey, chwazi nenpòt li ye, frè m. Lakay Expo, chemen antreprenè, solisyon pou pwoblèm. Ba yo sèvis, fè pwogrè. Lakay Expo. Ke pèfeksyon. Hey, sa k ap fèt nan pa, mesye Losby? Yes, yes. Nan non Èt Siprèm de linivè ki gen tout pouvwa. Sa k gen la, ban m modpas la, rèd wi la, bat la, parèt koulye a, ak la, chache, bòt pou vètè, bòt pou deboule, nan zòn nan. Hey, sa k ap fèt nan pa, mesye Lojik? Lagay Expo Chemen Antreprenè Solisyon Pwoblèm. Jodi a nou pral fè nou pral detaye yon ti videyo. Yon ti videyo sa yo sa ki di la kounya anpil fanm ap plenyen gason ki milyonè pa vle bay lajan oubyen pa vle bay kòb, pa vle bay ase kòb ankò. Donk se sa fi sa ap plenyen, dam sa ap plenyen. Paske le pli souvan, sa vle di yo di nèg ki gen kòb oubyen tou nèg ki milyonè yo, nèg yo kras. Èske nèg yo kras oubyen tou la, èske se vo ou pa vo, e vo moun nan pa vo a pou l jwenn ase kòb li ta sipoze jwenn nan. Paske nan lavi a pa gen moun ki kras. Sèlman li depan kijan, li depan de kijan, kisa w ka bay nan relasyon an, pa nan relasyon an, kisa w ka bay. Depi se nèg ki gen kòb yo, I mean, yo fa, nèg yo likid. Men kesyon la, kisa w ka, kijan de sèvis ou ka ba yo, kisa w ka ba yo, ki ka vo pou yo ba w la fòs ou ta vle, pou yo ta vle pou yo ta ba w la. Se de sa nou pral pale jodi a, pa bliye, si w ta prale nan yon date oubyen ou ta prale nan yon ti konferans, ou ta prale nan yon ti hangout, ou ta prale nan yon networking, nan de outfit la, sa yo kiyès ladan ou t ap mete? Èske ou t ap mete patnè ki gen blazer sou li a? Oubyen tou ou t ap mete patnè ki avèk tenis, avèk jean nan pye l la? Se kiyès ladan ou? Patnè ki gen jean nan pye l la, misye rele, sa rele casual, oubyen tou nèg ki gen blazer a, sa rele classic. Ok, se nan de bagay sa yo, kiyès ladan ou t ap mete? Just comment anba pou konnen, pou di m kiyès ladan ou t ap mete e nan ki zòn w ap viv. Ok? So, si w ta fè sa pou nou, t ap byen bon. Alright, pa bliye, so nou pral gade videyo sa, nou pral detaye videyo sa, byen detaye pou w ka konprann sa k di nan videyo sa. Alright, so pa bliye, ban m bon ti, tande yon ti bagay tou piti. A millionaire, billionaire, why are you giving me money like you work at McDonald's? Wait, hold on. That don't even make sense. Like $100 here type shit. That's stupid. Oh, okay. You're not even on that level. Sa vle di dam sa, ou sa dam sa di, dam sa fè konnen ke, dam sa fè konnen ke, yeah, sa, ou tande sa dam sa sot di la, se sa nou pral detaye, byen detaye pou ou ka konprann egzakteman sa ki nan videyo sa. Ok? Pa bliye tou, si w ta vle gen plis klarifikasyon, oubyen tou ta vle mete plis adisyonèl sou videyo sa, n ap live nan TikTok, vandredi swa, a 9 è, 9 è 15 yo n ap live. Ou ka vin pran klarifikasyon tou, ou ka vin fè adisyonèlman sou videyo sa, si w vle tou. Pa bliye tou la, nan videyo sa, n ap gen tou, nou panse fè yon espesyal k ap kòmanse de mwa novanm, k ap tonbe premye novanm jiska 31 desanm, ap gen yon espesyal k ap fèt. So, lè w vini, w ap jwenn plis enfòmasyon espesyal la kote la, n ap fè l yon jan, kote nou ka bay pri, aksede bay kòb ak moun ki genyen an. Sa se espesyal sa nou gen pou kòmanse, k ap kòmanse premye novanm jiska 31 desanm. Alright, so ou ka vini, ou ka toujou pran kòb la, n ap bay kijan ou ka fè l pou w fè kòb la, ok? So, se konsa l pral ye. Videyo sa, apre nou pral detaye videyo sa, byen detaye pou w ka byen konprann sa k di a nan videyo sa, ok? So, de sa nou pral detaye pou nan videyo a. Pa bliye, si w gen kèk biznis ou ta vle mete sou entènèt la, ou ka toujou ale nan lakayexpo.com, se yon directory kote ou ka met biznis ou a 24 sou 7, 365 jou, kote ki ka ba w opòtinite, si gen yon moun k ap chache biznis ou oubyen sèvis ou a nan zòn li, petèt biznis ou a ka monte, ka parèt nan premye oubyen dezyèm oubyen twazyèm, oubyen tou ka parèt nan liy nan, kote moun nan ka vin pran sèvis, either l ka rele w, pou l vin, ka rele w oubyen tou l vin nan ofis ou, pou l vin pran sèvis oubyen tou pou kèlkeswa pwodui ke w ap vann nan. Ou ka toujou ale nan lakayexpo.com, ou ka mete enfòmasyon oubyen tou. Si w gen yon website ou ta renmen gen plis exposure nan Google, Yahoo, Bing, DuckDuckGo oubyen any search engine, ou ka toujou ale nan lakayexpo.com/audit, lakayexpo.com-audit. Ou ka ale, ou ka mete enfòmasyon, nou ka fè yon step by step by step video guide, nou ka fè, nou voye ba ou, ka eksplike w kisa w ka fè pou improve website ou a, pou w ka gen plis exposure. But si w ta vle, se nou pou garanti w top premye, dezyèm oubyen twazyèm nan search engine, nou kapab, nou ka ede w, men sèvis la kòmanse ak 3000 dola pa mwa si w biznis ou a kalifye. Ok, pa bliye tou, nou bay exclusive marketing, sa vle di ke nou travay avèk, si n ap travay nan zòn nan, se avèk yon sèl konpayi nou ka travay, yon sèl konpayi k ap, ki sèvis moun ap bay la, se yon sèl konpayi nou ka travay avèk li. Nan zòn nan, nou p ap ka travay avèk lòt konpayi k ap bay menm sèvis ansanm avèk nou, nou pa kapab travay avèk li. Se sa k fè nou bay exclusive marketing. Si w panse biznis ou a kalifye, ale nan lakayexpo.com-audit. Ou ka ale, ou ka mete enfòmasyon, oubyen tou tcheke nan link ki anba. Ou ka mete enfòmasyon, apre sa n ap fè videyo a nou voye ba ou, ou ka fè sa w kapab. Ok? Oubyen tou, si w gen kèk sèvis oubyen kèk pwodui ki ka kreye plis travay nan kominote ayisyèn nan, nou ta renmen kolabore ansanm avèk ou kote yon jou mèkredi nou ka fè yon live interview kote ou ka eksplike kijan de sèvis ou bay e kijan de pwoblèm ou rezoud e kòman nou ka kolabore tou pou nou kreye plis travay nan kominote ayisyèn nan. Si w panse biznis ou a kalifye, ale nan lakayexpo.com-pro, lakayexpo. www.jhonlypreneur.com-pro. Ou ka ale, ou ka mete biznis ou a, ou ka mete biznis enfòmasyon nan. Apre sa, n ap chwazi yon mèkredi k ap bon pou ou, k ap bon pou nou. Apre sa, nou ka fè yon live kote ou ka vin fè sa ou gen pou fè. Ok? Pa bliye, non pa mwen se Lojik Lakay Expo Chemen Antreprenè Solisyon Pwoblèm. Jodi a, nou pral detaye videyo sa ki di fè konnen ke anpil medam k ap plenyen, se kounye a anpil fanm ap plenyen, paske gason ki milyonè pa vle ba yo fòs kòb yo ta sipoze, pa vle ba yo anpil lajan. So, se videyo sa nou pral detaye pou ou ka konprann sa k di nan videyo sa. Ok, se videyo sa nou pral detaye pou. Pa bliye la, si ou ta prale nan yon date oubyen ta prale nan yon pwogram, nan de afè sa, kiyès ladan ou t ap mete si ou ta prale nan yon pwogram. Pa bliye tou, like, yo, si yon enfòmasyon ki di ou pa konprann li, vandredi ou ka vini, vandredi swa, bò 9è, 9è, 9è15, nou n ap live, kote ou ka vin pran klarifikasyon, oubyen ou ka vin fè adisyonman sou videyo ki di a. Pa bliye, non pa mwen se Lojik Lakay Expo Chemen Antreprenè Solisyon Pwoblèm. Resif la, la. Ann kontinye. A millionaire, billionaire, why are you giving me money like you work at McDonald's? Sa di dam, sa fè konnen li di ka milyonè, oubyen nèg milyonè, oubyen tou bilyonè, nan kominote ayisyèn nan, bon, bilyonè, kòm li di nou bilyonè, ok. Poukisa y ap ba l lajan tankou fò de moun k ap travay tankou McDonald's? Lè y ap di moun k ap travay nan McDonald's, sa vle di moun k ap travay pou, tankou k ap travay pou moun ki pa, konpayi ki p ap fè kòb, oubyen tou ki p ap, fò di menm jan avèk moun k ap fè, moun k ap travay ti kras kòb. Se nan sans sa, lè l di sa. Pou ki rezon? Ah, pa bliye nan relasyon, actually, avan m kontinye, nan relasyon, oubyen nan relasyon fanm ak gason, gen 9 a 13 prensip ki gen. M te konn bay 6, kounye a m p ap ka bay 6, non, m ap bay 5. Pou ki rezon m p ap ka bay 6? Paske sizyèm nan, pou ki rezon m pa ka bay sizyèm nan? Paske m pa di sizyèm nan, se paske sizyèm nan se pou moun ki kalifye pou mennaj. Si moun nan pa kalifye, si moun nan kalifye pou mennaj, petèt sizyèm nan ka aplike. Ok, se, but m p ap ka di sizyèm nan. So, m ap ba w 5 prensip, 5 premye prensip ki gen nan relasyon. Ok, premye prensip la nan relasyon, fò w konnen kiyès ou ye, kisa w vle fè nan, kiyès ou ye nan relasyon. Èske se lidè ou ye nan relasyon, oubyen tou si se follower ou ye nan relasyon. Se ou k ap lead relasyon, oubyen tou ou k ap swiv relasyon. Dezyèm bagay, fò w gade èske moun sa ka respekte prensip, oubyen ka swiv direksyon nan relasyon, sa moun yo rele coachable. Fò w gade si sa la. Si moun nan ka coachable oubyen si moun nan respekte prensip. Fò sa la. Fò w gade tou èske moun sa ka cooperate, oubyen tou moun nan ka konsistan. Pa konsistan, èske moun nan ka cooperate, oubyen tou moun nan compatible ansanm avèk ou. Sa se twazyèm nan. Katriyèm nan, fò w gade èske moun sa ka konsistan ansanm avèk whatever liy ou prale a, èske moun nan ka konsistan ladan. Senkyèmman, fò w gade èske moun sa seksyèlman, èske moun sa seksyèlman, moun sa renmen w seksyèlman. Se yon sèl jan ou ka konnen si moun sa renmen w seksyèlman, se pa, se lèske moun nan respekte tout prensip ki anvan yo, kat premye prensip ki anvan yo, fò w gade si sa yo respekte. Se yon sèl jan ou ka konnen si fi sa, moun ke ou ansanm avè l la, si seksyèlman li renmen w. Dezyèm fwa ou kwaze ansanm avèk li a, fò w konn sa l ki ba. Si pa gon sa l ki ba dezyèm fwa ou kwaze ansanm avèk li a, moun sa seksyèlman, moun sa pa renmen w seksyèlman. Li gen dwa renmen w pou lòt bagay, a di lòt bagay tankou sa moun yo rele like, attention, emotional support, finance, oubyen tout sa moun yo rele source, resource. Moun nan ka renmen w pou bagay sa yo. Men as far as seksyèlman, moun sa pa renmen w seksyèlman. Dezyèm fwa ou kwaze avèk li, fò w konn sa l ki bay. Si pa gon sa l ki bay, seksyèlman, a di moun sa pa. Moun sa ou pa moun ou ta sipoze, ou pa menm sipoze nan kòmanse pale avèk li, paske seksyèlman moun sa pa renmen w. Unless ou ka fè sa w vle, paske gen moun yo gen dwa di w jènjan, w ap mete may, bagay sa yo. Si w vle, ou kapab. Men pa bliye, lè w, si, a di, si se may w ap mete, oubyen tou w ap pran son jan pou w ka convince moun nan pou wè si moun nan, si se sa w fè. Men sa k, men garanti k pral rive w. Si moun sa ta vin nan lavi w, moun sa ta vin mennaj ou jiskaske l ta vin madanm ou, w ap nan sa yo rele sexless relationship. Nòmal. Afè bagay ou tande, tankou ou tande gen nèg k ap plenyen, nèg k ap di konsa, wè, lè l te fèk ak moun nan, èske yo te konn ap fè bagay la, 4 a 7 fwa pa semèn. Kounye a la, yo pa menm, yo se yon fwa oubyen 2 fwa pa semèn. Ou pral, se nan link sa ou prale. Ou konprann? Sa di ou pral nan link sa, ou pral nan link fristrasyon, ou pral nan link rezistans, ou pral nan link atitid, ou pral nan link la, sa di moun nan p ap ka cooperate ansanm avèk ou, sa kou lè yo rive sou kabann, pa kabann, mès kabann nan l ap genyen ansanm avèk ou, avèk tou la, li p ap, mès kabann nan l ap genyen ansanm avèk ou, kominikasyon p ap ka anpil ansanm avèk li, yon ti kominikasyon kout n ap genyen, n ap genyen, l ap genyen sa moun yo rele lack of communication, ap genyen ladan. Se konsa li ye, se prensip sa yo ye. Paske se 9 a 13 prensip ki genyen, m ba w 5 premye a. Men depi 5 premye a se ladan nou, se sa ou ka gade nan 5 premye prensip sa, ou ka gade pou wè, ki jan de moun ou gen nan men w. Pou konnen la, èske moun sa se men son sèlman l ap pran, oubyen tou èske moun sa gen potansyèl pou l ta mennaj. Sa se depi moun nan mennaj, li gen potansyèl pou l ta madanm ou mari. Ok? So, se konsa l ye. Pa bliye tou la, yo, enfòmasyon k ap bay la, gen de bagay ou ka aprann de li. Gen de bagay ou ta sipoze aprann de videyo sa, si w gen kouraj ase pou fin gad videyo sa. Premye bagay, gen bagay ki gen, ou pa ka itilize, ou pa t konnen kòm yon eskiz. La bagay sa, si m te konnen, ou pa ka itilize sa kòm yon eskiz. Apre w fin gad videyo sa. Ok? Dezyèm bagay, sa ou ka fè, ou ka itilize enfòmasyon sa pou mete sou, enfòmasyon ou genyen, pou ka gen yon bèl vi ansanm avèk moun k ap vin nan lavi w la, se ke moun nan, sa di nou nan menm liy, nou gen nan menm frekans, ok? So nou nan menm liy, nou nan menm frekans, nou pral menm kote, lòske nou pral menm kote, sa di ke yo, sa di tout bagay nèt mache dous. Ou konprann, tout bagay sa mache dous, se sa moun ap di ke, well, de moun sa yo gen lè se de moun sa yo te fèt pou te ansanm. Pa gen, I mean, de moun sa yo konsa l ap ye, e konsa yo pral di. Yo pral di, yo, de moun sa yo te fèt pou yo ta sipoze ansanm paske jan w ap gade jan moun sa yo tankou youn parèt la, yo tèlman, yo nan menm liy, yo tèlman yo nan menm liy, yo pral menm kote. Sa moun yo rele soulmate la, si w kwè nan soulmate. Se konsa l ye. Men se yon sèl jan ou ka jwenn moun sa nan lavi w, fò prensip sa yo respekte. 5 ti premye prensip sa yo m ba ou a. Epi ou ka mete lòt prensip sou li, paske gen lòt prensip ankò. Antoulèka, ou poko prè pou m ta ba w lòt prensip yo, piti. Non, ou poko sou liy pou m ta ba w lòt prensip yo. Antoulèka, ann kontinye. Ann esplike dam nan. Wait, hold on. Hold That don't even make sense. Like a Sa vle di, misye, dam nan di ke wè li pa fè sans, sa vle di pou yon nèg ou pa ka gen kòb, ou pa ka gen tout kòb sa nan men w, sa vle di ou pa vle bay medam yo kòb yo ta sipoze bay. Pou ki rezon, le pi souvan, yon nèg ki gen kòb, m ap pale yon nèg ki gen kòb, li pa vle bay fi oubyen tou pa vle bay moun kòb. Se pa pou di ke se vle l pa vle bay. Non. Pa gen sa. Tout moun nèt ki gen kòb vle fè plis kòb. Ou konprann? Sa di, se depan de kijan, I mean, depan kijan de, I mean, kisa w ka bay nan relasyon an pou moun nan ba w kòb. Egzanp, an pran egzanp ki byen klè, egzanp la, yo, nan Lakay Expo, nou achte kay. Ok? A Lakay Expo, donk, gen kèk patnè nou, kèk, I mean, asosye de nou kolabore ansanm avè l ki achte kay. Egzanp la, yo, si ou ta voye yon kay ba li pou l achte yon kay, ou ta di, ou ta di, wè, gon kay la, gon moun k ap vann li, men konbyen kòb moun nan ap vann li, sa di ou bay moun nan enfòmasyon, sa moun yo rele lead, ou bay moun nan lead la. Lè moun nan achte, si moun nan achte kay la, l ap peye w, l ap ba w like 10, m panse la se ba w 10 oubyen, 10 oubyen 20%. L ap ba w 10 oubyen 20% oubyen tou yo gon fò sòm kòb yo bay. Ou konprann? Sa di moun sa di, l ap bay kòb. Men le pi souvan, gen anpil moun k ap di, a wè, tankou moun ki gen kòb pa vle bay kòb. Se mande w ap mande. Lèske se mande w ap mande, mande w, se mande w ap mande. Of course, l ap ba w sa, sa li menm, daprè li menm, li panse ou merite. Si li wè w merite ti sa ou merite, li ba ou ti sa. Men, kwè m si w vle, si w ap fè moun sa fè kòb, l ap ba w kòb. Of course, li oblije ba w kòb, paske lè w vin avèk yon lead ba li, ki ka fè l fè kòb. Paske lead sa se peye l ta pral peye pou li. Lòske w vin avèk li, kan l vin tounen yon asset pou moun sa, of course, moun sa ap ba w kòb. Pou l fè fòs kòb ou vle a. Depi sa w vo la, li vo l. Ann pran egzanp like, gen seri de, I mean, seri de gwoup moun ke ou konnen, I mean, ann pran egzanp like, whatever, moun ou panse ka fè biznis nan zòn ou an. Oubyen kèlkeswa moun ou konnen ki fè biznis la. Kèlkeswa biznis l ap fè a. Si w ta di l la, well, ou sa pote kèk lead ba li, ki ta di, well, men tèl moun, men tèl moun ki bezwen sèvis ou a. Oubyen tou, w ap chache moun ki bezwen sèvis li a, w ap voye l ba li. Of course, moun sa, ou bezwen, kèlkeswa fòs kòb ou bezwen a la, oubyen tou, whatever pousantaj. Li gen dwa di w l ap ba w pousantaj, li gen dwa, si pousantaj la 10% oubyen tou 20% pousantaj la ye. Ok, chak moun ou vini, li ba w 10% oubyen li ba w 20%. Sa di, of course, moun sa fòs kòb ou bezwen a, yo, depi kòb la la, depi ou vin avèk li, l ap ba w kòb la. Men le pi souvan, lè medam yo di ke sa, well, nèg la pa vle ba l kòb, pou ki rezon nèg la pa vle ba w kòb? Se paske ou pa vin a valè, ou pa vin avèk anyen, ou pa, si w vin avèk ti, just ti po devan senpleman, oubyen tou la, oubyen ti po devan, oubyen tou se lalwèt ou vin senpleman. Of course, ou ka pa jwenn nan, ou ka pa jwenn. W ap jwenn sa w sipoze jwenn nan. Pou ki rezon w ap jwenn sa w sipoze jwenn nan? Paske avèk valè w vini an, li pa vo sa w bezwen fè. Se sa k fè, nèg anpil nan nèg yo la, nèg ki gen kòb pa vle bay kòb. A ou di yo pa vle bay kòb. Ou just, ou just pa vo sa yo ta di pou yo ba w kòb la, men. Se konsa l ye. $100 here type That's shit. Stupid. Paske, yeah, misye ka di, tankou medam, tankou nèg ki gen kòb yo, nèg ap bay 100 dola la, 100 dola pa la. But le pi souvan, travay nèg yo fè pou yo rive kote yo ye a. Ale, ou just parèt paske ou just gon bèl ti koulè, ou bèl ou la, ou anfòm. Poutèt sa, like, otomatikman, ou ta sipoze pran kòb. Mezanmi. Se konsa, ou pa parèt labank la, yo, avèk boto la, ou di, well, mwen bèl, oubyen m gen bèl ay, men poukisa ou parèt labank la pou labank la ba w kòb? Non. Gon pwosès li ye. Bon, lè w parèt labank la, si se kòb ou vin mande prete, men labank la di, ki kolateral ou genyen? Fò gen yon kolateral, baze pou jwenn kòb ou bezwen jwenn nan, nan bank. Men si w vin devan yon nèg ki gen kòb, e menm lè ou gen ti bout anba w, ou mete w la, ou gen ti lalwèt ou. Yeah. Ah, apre nèg la fin pran de lalwèt ou mete w la, li fin pran yon de twa ti bout anba w. Eh, jan l ta sipoze depanse, l p ap depanse konsa ankò. Men kwè m si w vle, si w vin avèk leads, sètadi ke ou vin avèk leads, sètadi ke moun ki bezwen sèvis ki l ap bay la. Kounye a ou vin tounen yon asset pou moun sa. Lè w vin tounen yon asset pou moun sa, of course moun sa la, yo, whatever you need, man. Kèlkeswa sa w bezwen an, l ap fasil pou jwenn li. Lè si se yon asset ou ye. Se sa ke si either ou se yon asset oubyen yon liability. Youn ladan ou ye, kiyès ladan ou ye? Èske si w wè jan dam nan pale a, otomatikman ou ka wè li se yon liability. Paske depi l ap plenyen, paske nèg la pa vle depanse kòb. Pou ki rezon nèg la pa vle depanse kòb? Se paske se yon liability ou ye. Men si w se yon asset, of course l ap depanse. Of course, la, mesye, yo, lè se yon asset ou ye, pitit, n ap kolabore pou n fè plis kòb. Ou konprann? Antoulèka, mwen sa m toujou advise la nèg yo, yon nèg ki fèk kòmanse nan yon relasyon, yon relasyon tankou yon relasyon sa rele relasyon santimantal, oubyen relasyon, ya, relasyon santimantal, either n ap fè l, oubyen either nou nan relasyon santimantal, oubyen nou nan relasyon n ap fè kòb. Nou pa ka fè tou le alafwa. Pou ki rezon ou pa ka fè tou le alafwa? Paske lè w fè kwaze a moun nan, a di moun nan poko travay ase dekwa. Oubyen li poko pot, sa moun yo rele, li poko pot ase travay pou l ta gen opòtinite sa kote l yo pou n ap fè kòb, pou n ap fè kòb, pou n nan relasyon. Moun nan poko travay ase dekwa pou l ta fè l. Se lè moun nan kalifye pou l vin ajou, a di ki pran 12 a 13, 12 a 18 mwa, li ka pran omwen 12 a 21 mwa, ki kalifye, moun sa kalifye pou l vin ajou, lè l vin pase step yo fin pase, ou wè moun sa gen opòtinite, moun sa vin nan lavi w la, li se yon asset oubyen li se yon liability, kounye a ou ka gade kisa, kounye a, si gen opòtinite, a di pou n fè kòb, nou ka fè kòb. Men lè w fè kòb sa moun nan, otomatikman, non. Pa fè l konsa. Si w fè l konsa, paske si w ap fè kòb, si w ap fè, si w ap fè, men si w ap pran men sòl nan men, w ap dèyè fè kòb ansanm avèk li, l ap vin kreye yon pwoblèm, l ap vin kreye yon gwo, gwo, gwo pwoblèm. Oubyen l ap vin kreye yon sitiyasyon. Se sa k fè la di, si w pa vle nan sitiyasyon, paske fè bagay yo nwa sou blan yo ye. Either n ap fè kòb, oubyen tou n ap pran men sòl. Nou pa ka fè tou de alafwa. Sèl lè w ka fè tou de alafwa, se lè etap la fin pase, a di li pran 12 a, 12 a 21 mwa, moun nan fin kalifye pou menaj la. Lè m pale 12 a 21 mwa, a di ke se nèg ki nan 500 000 dola desann anba. Men si yon nèg la nan quarter million dollar ap monte anwo, non. Li pran plis, li pran plis tan. Men, se yon pwosès li ye. Paske se pa tout moun, kan se de moun ki pa ta sipoze gen aksè avèk, kan se de moun ki pa ta sipoze gen aksè avèk sa moun yo rele, sa moun yo rele baz ou. Ou konprann? Antoulèka, ann kontinye. You're not even on that level. Sa vle di, li di ka, li se nèg sa yo, nèg sa yo ki gen kòb la, ou pa nan ling sa, ou pa nan level sa. Level oubyen level. So why are you treating me? That's penny pinching to me. Sa li ka, poukisa yon nèg ki konsa, ki nèg ki gen kòb, li di nèg la ap trete l konsa. Sa k fè nèg ap trete w konsa, se paske ou pa yon asset pou nèg la, se yon liability ou ye pou li. Lòske se yon liability ou ye pou li, se sa k fè, m ka di sa, sa yo. Bon, nan toulèka, m ap di sa. Se sa moun yo, sa moun yo 501c3. Se nan kategori sa yo mete w. 501c3 a, se, hey. Se nan charite yo mete w. Pa gen ankò. Antoulèka, kontinye. Now, if you are a guy who work a 9 to 5, Sa vle di kounye a l ap pale avèk nèg ki gen, nèg ki travay ak, nèg ki travay ak 9 è pou 5 è yo, l ap pale avèk yo kounye a la. And that's really all you have. Sa vle di ke nèg ki travay, k ap travay la nan ti bagay, k ap fè ti kòb, kras kòb sa yo, se sa sèlman w genyen. Then he's not penny pinching. Sa vle di moun sa yo, sa vle di moun sa yo pa, yo p ap sere, yo p ap sere lajan, yo pa kras. But, epi souvan nèg sa yo, yo pa bon respè. De nèg sa yo rele mawozo a, bon, se nèg sa yo rele mawozo, gwo soulye, gwo pong, gwo kong, yo rele la, yo ba yo tout non bote, nèg sa yo. Bon, dans tous les cas. Èske l vo l la pou ba yon moun, pou ba yon fi kòb, se paske la, se nan la, paske ti men sòl nan pran, si e vann w ap vann, se yon lòt pè dosye, se yon lòt dosye, si w ap vann. Hey, si se vann w ap vann, yo, nèg k ap achte yo, hey, good luck to them, mesye. Antoulèka, si se vann w ap vann, nèg ap achte l ap achte, li di w, men konbyen kòb l ap peye, si w vle, si w vle vann, ou vann, ou pa vle vann, ou pa vann. Men si se la, yo, si se yon ti men sòl l ap bay, ou mete w la, nou kwaze paske nou nan menm leng, nou nan menm frekans, ou konprann? Paske, Ou nan nan menm frekans, sa di ou seksyèlman ou renmen nèg la, sa di n ap fè yon ti bagay, pou ki rezon nèg la oblije peye? Ou konprann, kesyon la, pou ki rezon nèg la peye? Paske si, mwen di moun yo, si kokokoyoko, si kokoyoko nèg la pa di ase dekwa, pa gen anyen k ka fèt. A men anlè si nèg la nan lòt zòn, nan lòt zòn la, ou konnen la, yo, gen se de nèg, nèg la se, dakò, fi a ap itilize, k ap frape yo, ou konprann. Si nan link sa ou ye, nèg la oblije peye, paske, like, paske fi a ale nan lòt mond, l ale nan lòt fason, a di pou l satisfè w, ou ka oblije peye pou sa. Paske sa la, sa k ap fèt la, li pa yon bagay ki natirèl. Men, si se yon bagay ki natirèl, yo, kokoriko nèg la di, se sa ki lakoz, sa di, komèsyal ki ka bay, m pa wè rezon nèg la peye. A di, pou mwen, se konsa m wè l. Antoulèka, nou menm, si w wè l yon lòt jan, di m pou ki, di m, ou di m ki rezon w wè l, pou kisa w wè. Ou konprann? Antoulèka, si, non, si fanm ya, si fi a ale nan lòt fason, kote la, fi a mete ti aparèy li sou li, a di, yo, gason, yo, ou just met jenou atè, a di pou y ap file l dèyè w, sa se ou menm. Si se konsa l ye, a di, of course, ou sipoze peye fi a. Ou konprann? Paske se pa sa l te, se pa travay li sa. Men, si se ou fè travay ou kote la, kokoriko kanpe l di, se pa si kokoriko pa kanpe l di, a di pa gen anyen k ka fèt. A di, fi a jwenn, ou jwenn. Sa paske pou mwen, se yon fair exchange li ye. Bon, antoulèka. Ann kontinye. You see what I'm saying? Because he really don't have that to give. Sa se vle konnen nèg k ap travay a 9 è pou 5 è yo, nèg sa pa gen ase pou yo ta bay. But, yon nèg k ap travay a 9 è pou 5 è, oubyen yon nèg k ap travay tankou, konnen konsa moun yo rele 9 to 5, si se moun sa yo ye, paske kèlkeswa moun k ap vin nan lavi w la, menm si moun k ap vin nan lavi w la, moun sa pa yon liability, tankou jan dam sa ap pale a, tankou yo, paske ou wè l ap pale, l ap mande, men li pa bay, li pa bay kisa l ap bay an retou. Daprè li menm, li panse bay an retou a, se sa, se bay lalwèt li, oubyen tou l ap bay ti bout nan ba l. Se sa sèlman li ka bay an retou. Men li pa di fon jan la, ok, kijan n ka kolabore pou n fè plis kòb. Ou konprann? Li di, pa gen anyen ki konsa ki di. I mean, hey, ou ka degaje w fè sa w vle, ou granmoun. Yeah. So what I'm saying is a guy who works a 9 to 5 who Sa vle di, li di sa l di li menm, daprè li menm, sa se yon nèg ki travay a 9 è pou 5 è. Just a regular average guy. Sa vle di yon nèg ki sa moun yo rele like, yon nèg ki average. He's giving me more than what a millionaire is giving me. Sa vle di yon nèg k ap travay a 9 è pou 5 è, li bay manmzèl plis kòb ke yon nèg ki gen kòb, ki gen kòb nan men. Se paske, epi souvan nèg ki gen 9 è, nèg ki pa gen ase kòb la, se paske li pa konprann, non, se gen seri de bagay li pa konprann. Si li te konprann li, men li pa t nan 9 to 5 la ankò, li pa t travay, a travay konsa avèk moun ankò. Oubyen tou, li te travay avèk konpayi, men lè li te travay avèk konpayi, se nan de tèm ki gen, travay avèk konpayi, se swa li gen yon pousantaj nan konpayi a, nan konpayi l ap travay pou li a, lèske li gen yon pousantaj, menm lè l ap touche, li gen yon pousantaj ladan. Li gen yon pousantaj nan konpayi a, oubyen tou li se co-owner nan konpayi a, le pi souvan. Ah wè, but moun ki nan sa, moun k ap travay nan 9 to 5 la, lèske nèg gason k ap, e pa tout gason. Ah wè, e pa tout gason k ap travay nan 9 è 5 è ki bay fanm kòb. Non. I mean, si nèg la, unless si se achte l ap achte, se yon lòt pè de manch. Lè se nèg la ap achte, se yon lòt dosye. Men si se like, just regular like that, non. Se pa paske tou, like, paske, e pa paske, like, tankou yon nèg ki gen kòb, yon nèg ki ap travay nan 9 è 5 è, a di gen yon bagay ki rele game, nèg la gen dwa konseye bagay li konprann yo. Li pa t ap janm rann fi sèvis sa pou l fè, pou l bay fi kòb. Non. Kon tou gen nèg ki gen kòb anlè a, ki tankou ki milyonè oubyen tou ki gen gwo status, ki gen kòb, ki sa moun yo rele simp. A di, si w ap gade nan channel la, nou fè anpil videyo kote la, gen nèg k ap bay kòb, gen nèg k ap bay 19 000 dola, gen anpil nèg k ap bay kòb. Ou konprann? Sa di nèg ki, sa moun yo rele mawozo, gwo kong, gwo soulye, sa di nèg sa yo genyen yo. Sa di, manmzèl gen dwa pa chwazi, pa kwaze avèk nèg sa yo. Oubyen tou la, men sa pa vle di ke paske nèg la gen kòb, sa vle di ke, sa vle di moun nèg la konn gen, nèg la nan 20 pousan gason ki konprann sistèm nan, ki konprann la, ki konprann mantalite, kijan fanm yo jere dosye bagay lanmou an. Oubyen dosye, I mean, se ka rele lanmou oubyen dosye relasyon an. That's a problem. Donk, li di, li fè konnen sa se yon pwoblèm li ye, si yon nèg ki gen kòb, ou ta sipoze bay fanm plis kòb, ke ou pa ta sipoze kite yon nèg ki pa gen anpil kòb, sa vle di nèg k ap travay a 9 è pou 5 è, ap bay fanm plis kòb ke ou menm. That's a, this Sa e pwoblèm pa w. man is working hard. Sa li fè konnen nèg sa ap travay di anpil. 60 hours a week. He Se, nèg ap travay 60 awa pa semèn. Yo, ou travay 60 awa pa semèn, pitit la, yo. Kòb la vini, a di, ou pran li, ou just bay yon fanm li. E an retou, ou pa ka jwenn anyen an retou. Men menm lè ou ta yon ti lalwèt, oubyen ou ta yon ti lalwèt, oubyen ou ta jwenn yon ti bout anba. 60 èdtan w ap travay pa semèn, wi. Yo, yo, 60 èdtan pa semèn, mesye, ou wè ti kòb, lè kòb la vini, ou pran li, ou al bay yon moun, li, la, yo, moun ki pa menm ka fè anyen an retou avèk li, w ap bay, w al pran, w al bay yon liability li menm. Hey, se sa li ye, mesye, mesye jere nou. Like, baby, what you need? Yeah, misye te ka di, nèg ki ap travay 60 èdtan, li toujou ap mande fanm nan kisa w bezwen. Damn. He want Giving you Ya di, moun sa yo, yo pa feel sorry pou ou, man. Ya di, but se dwa w, se, man, ou oblije fè sa w sipoze fè. Se sa sosyete a di w, pa bliye, lè w fin bwè bagay sa, ou pa ka vin sou entènèt la, epi w ap plen. W ap vini, w ap plen, ya di, yo, ap gen anpil moun k ap kouri dèyè w, k ap di, ah, well, oh, kisa misye panse li ye, m pa konprann la, ap gen 80% mond la ap kouri dèyè w, ap kouri avèk ou, paske la, ou pa ta si ki dwa w genyen pou ta vin la, pou ap vin pou ap plen, man. E konsa yo fè l, antoulèka, fè sa w vle. Pran nan tèm ou, konprann. Se sa pou moun konprann la, se ke prensip, se sa ki pi, ou respekte, depi ou respekte prensip yo, paske prensip m sot bay yo, m sot bay la, gen 9 a 13 prensip ki gen. Bon, 5 premye prensip yo. 5 premye, sa se rele basic premye prensip yo. Kèlkeswa fi k ap vin nan lava, depi moun nan pa respekte basic prensip sa yo. Basic prensip sa, depi moun nan pa respekte yo. Kit ou te renmen ou pa la, moun nan tankou lalin a solèy. Pa gen renmen san prensip. Se prensip, lòske moun nan respekte prensip yo, se lè sa kounye a ou ka vin renmen moun nan. Gen moun k ap di, wè, lanmou pa gen baryè, lanmou gen baryè. Kwè m si w vle, lanmou gen baryè. Lanmou gen baryè, se pa ki doesn't matter kijan moun nan bèl, kijan, kèlkeswa, menm lè moun nan ta bèl pase lalin a solèy, depi moun nan pa respekte prensip, e moun sa ki pi lèd nan mond la. Depi moun nan pa respekte prensip. Nou pa pale fizik ou, nou pa pale fizik kòman moun nan sanble, pa egzanp, non. Depi moun nan pa respekte prensip, moun sa se moun sa ki pi lèd nan mond la. Konprann? Sa se yon bagay ki te yo di like, ke te gen moun k ap di, well, yon moun ki bèl, se moun ki respekte prensip. Se konsa m wè l. Sa se depi moun nan bèl, sa se moun nan respekte prensip. Sa lè moun nan, ou tande yon pwovèb ki di sa, the beauty is in the duty. Depi moun nan pa ka respekte duty yo, pa gen bèl ladan. Ou konprann? Antoulèka, ann kontinye. Money like you, like he a D-boy, like he, That's like that he a man. ball player. That's that man that Misye fè konnen like, misye fè konnen ke le pi souvan nèg ki travay, ap travay 9 è 5 è yo, sa di nèg sa yo, lè yo vè ti chèk la tonbe, yo pran y al depanse l, oubyen yo fè yon ti kès, oubyen yo fè yon ti men sòl, lè men sòl la tonbe, la yo pran kòb sa, y al pran, y al gaspiye li nan yon fi, y al kote la ki pa menm vo l, ki pa menm merite l. Ou konprann? But antoulèka. Wanna really be with you though. That's what I'm Misye vle ke nèg sa yo, se nèg sa yo ki vle ansanm avèk moun sa yo. Men, le pi souvan, fanm sa yo, e pa nèg sa yo vle. Ou konprann? Se la bagay la rèd la, wi. Paske w ap depanse tout kòb ou, e moun nan pa vle w. E la bagay la rèd la, wi. Ou pa konnen. Antoulèka, kontinye. Saying though, okay, but what about the guy who got it and don't get Mwen fè konnen, well, pa, well, ki pwoblèm ki gen, well, sa ki pwoblèm ki vin gen, e ba, e nèg ki gen kòb la, ki pa vle depanse la, ki pwoblèm sa gen? It to you? That's penny pinching. Sa se ke, se pa pwoblèm nèg la gen, donk nèg ki fè l konsa, non, nèg la pa gen pwoblèm, non, non, nèg la pa gen pwoblèm. Sa ki gen, se sa paske ou pa vo l, ou pa merite l ki fè nèg la pa ba w li a, paske ide la, paske se de jan gen, lè yon fi, yon moun ki vin nan lavi w, li pa oblije fi, whatever, whatever preferans ou nan lavi a. Kèlkeswa moun k ap vin nan lavi w la, èske moun sa se yon asset moun sa oubyen se yon liability li ye, èske menm zanmi k ap vin nan lavi w, èske moun sa se yon asset li ye oubyen se yon liability li ye? Fò w ka fè diferans la. Si w pa ka fè diferans la, pitit pi devan w ap peye pou li. Ou konprann? Tout bagay nèt gen yon pri nan lavi a. W a chwazi konn kisa w vle fè ladan l. So pa bliye, ban mwen ba w 6 prensip ki gen nan, 5 premye prensip. Gen 9 a 13 prensip ki gen nan relasyon. M ap ba w 5 premye prensip yo. Ok? 5 ti premye prensip yo, m ap ba w 5 ti premye prensip yo. Depi kèlkeswa moun k ap vin nan lavi a, depi moun nan pa ka respekte prensip sa yo 100%, moun sa pa deal avèk li. Ou ka di, granmoun ou yo, granmoun ou yo, ou ka fè sa w vle, ou ka deal ansanm avèk li. Men, pa bliye si w deal ansanm avèk li, li gen consequences ladan. Ok, bon, bon prensip yo. Premye prensip ki genyen, fò w konnen moun sa ki vin nan lavi w la, èske moun sa se, èske se ou ki lidè, oubyen se ou ki follower nan relasyon an. Lidè a, se ou k ap lead relasyon an, moun ap swiv ou, oubyen tou moun ap lead relasyon an, w ap swiv moun nan. Ok? Si se sa w ye, I mean, fò w konnen kiyès ladan w ye. Dezyèm bagay pou konnen, Èske moun sa ka swiv direksyon, procedures, oubyen sa moun yo rele coachable. Fò gade èske moun sa ka fè sa, èske moun sa ka respekte prensip, èske moun sa ka swiv direksyon. Twazyèm bagay pou konnen, èske moun sa li konparatif ansanm avèk ou, oubyen li ka cooperate ansanm avèk ou. Fò gade sa. Katriyèmman, fò gade èske moun sa ka konsistan avèk kèlkeswa pwogram ou genyen. Ok? Èske moun nan ka konsistan ansanm avèk li 100% san ke pa gen, just like, rezistans, pa gen la fristrasyon, pa gen friksyon, san ke pa gen like, attitude ladan. Èske moun nan ka 100% kolabore ansanm avèk ou? Nan sans sa. Senkyèmman, fò gade èske moun sa seksyèlman, èske moun sa renmen w. Yon sèl jan ou ka konnen seksyèlman si moun sa renmen w. Dezyèm fwa, premye fwa nou kwaze, nou ka al nan date, ka gen yon ti men sòl ki bay, ka gen yon ti men sòl ki bay, but si l pa bay tou, li pa yon big deal. Ou konprann? Men dezyèm fwa nou kwaze, fò gen yon men sòl ki bay. Si moun nan pa dakò pou gen yon men sòl ki bay dezyèm fwa ou ansanm avèk li, just di l konsa, well, ou gen enfòmasyon, lè w chanje ide w, n a fè l yon lòt lè. Ok? Se konsa l ye. Depi moun nan pa ka, depi l pa ka fè l, se bay vag. Antoulèka, se ba lè m di w bay vag. Paske an di la, an di, pa egzanp, an di la, wè, moun nan pa dakò, wè, moun nan di, oh non, dezyèm fwa, li pa ka fè l dezyèm fwa, oubyen tou moun nan di, wè, li gen règ li, bagay sa yo, ou wè. Si moun nan gen règ li, pa kwaze ansanm avèk li. Non. Paske dezyèm fwa nou kwaze, fò gon men sòl ki bay. Kèlkeswa maladi moun nan ta gen an, si moun nan gen, kèlkeswa sa l gen, pwoblèm li gen an, di l konsa, lè l prè, l a fè w konnen, n a rekonekte. Pa kwaze ansanm avèk li san ke se pa gon men sòl ki bay. Pa bliye tou, si w wè moun ap plenyen, l ap plenyen, tankou w wè l fache, l fristre, li pa dakò a sa w di a, moun sa, si w ta pran moun sa ou vin nan relasyon ansanm avèk li, otomatikman ap gen pwoblèm sou kabann. Otomatikman. Sa moun yo rele sexless relasyon an, w ap ladan l. Garanti w. Ou konprann? Garanti w ap ladan l. Wè, m konnen gen anpil moun ki pral di, well, fè bagay pa, se pa li ki priyorite. Bullshit. Kèlkeswa moun ki di w sa, manipile l ap dèyè manipile w. Depi w tande moun nan di w, well, fè bagay pa tout bagay, se pa li ki pi enpòtan. Non. Depi w tande moun nan di w, depi se sa k sot nan bouch li, oubyen tou lòt bagay ki sot nan bouch li, li dèyè manipile w. Si w vle manipile w, ou ka fè sa w vle, ou granmoun, ou ka fè sa w vle. M just di w men kòman l ye, si w vle fè l, ou fè l, ou pa vle fè l tou, ou gen dwa pa fè l. Se pa pa bliye nan mond la gen what, konbyen bilyon moun ki gen nan mond la, ou pa bezwen anpil. Petèt ou ka bezwen 2 oubyen yon 3 moun ou bezwen. Men, si w bezwen yon 2 oubyen yon 3 moun, make sure moun sa k ap vin nan lavi w la, li gen pou li respekte prensip yo. Paske li respekte prensip, paske nou nan menm liy, nou nan menm frekans, nou pral menm kote, ou konprann? Nou pral menm kote, epi se yo, se nou nan menm liy, nou nan menm frekans, nou pral menm kote, e nou gen menm, sa moun yo rele like energy, men, w ap gen yon bèl vi nan men w, bòs mwen. Si w fè, si w ka fè l konsa. Men pa bliye, pou w fè l konsa, l ap mande travay. Ou konprann? Travay l ap mande, l ap mande la, yo, fò w pale avèk anpil moun. Paske fò w pale anpil fi. I mean, coach la, I mean, shout out to coach Locks, ki, sa misye di recommend, li rekòmande pou ta pale a 25 fanm pa jou. Pou ka pale avèk, ou ka pale, ou pale avèk 25 fanm pa jou, pou wè kòman ou ka jwenn sa w ap chache a. Pa bliye, anpil, an di la 97% gason, oubyen tou 97% relasyon, y ap, sa moun yo rele non-monogam, y ap monogamous. Monogamous, sa vle di ke moun ou ansanm avèk li a, se avè l sèlman ou ka ye, ou pa ka pran lòt moun deyò. 97% chans, se la w ap ye. Si w nan monogamous relasyon, sa vle di ke, relasyon, sa vle di ke moun ou ansanm avèk li a, se avè l w ap ye, ou ka ye senpleman, ou pa ka al fè pa deyò, ou pa ka fè pa chat, ou ka fè pa chat, ou ka fè pa deyò, men l ap vin konsidere like ou cheating. Si se, I mean, si se yon sèl moun ou vle nan lavi w, men make sure moun k ap vin nan lavi w la, epi tout bagay yo anfòm. Paske yo, paske yo ap gade la, yo. Ou avèk yon moun, avè l ou ye senpleman, e w ap gade lari a, epi lari a bèl. Yo, ou avèk yon sèl moun, epi w ap plen ladan, w ap plen ladan. Ah wè, a pa fè sans mwen. Yo, paske pou ou aksepte pou avèk yon sèl moun, a di ou koupe tout lòt resous yo, ou retire tout nèt, pou avèk yon sèl moun nan. E pou ap plenyen chak jou menm. Sa di, pou nan relasyon, pou toujou gen, pou toujou nan relasyon ou ye a, pou gen rezistans, toujou gen fristrasyon, hein, toujou gen attitude ladan, toujou gen like mès kabann, sa di, toujou pa, li pa ka konsistan ladan li, Men depi ou rive sou kabann nan, di moun nan gen 300, moun nan gen 360 pwoblèm li gen lè li rive sou kabann nan. E lè moun nan gen tout pwoblèm sa, vle di ou menm, a di, ou pa ka fè anyen, se pou yo, on nèg, ou gen fi lakay ou, gen, dakò, ou nan yon relasyon, pou w ap bat laponyèt. Kòman sa fè sans? Pou mwen menm, pou mwen, mwen pa fè sans. Antoulèka, e granmoun nou ye, mesye, nou ka fè sa n vle, mesye dam, nou ka fè sa n vle. A di, mwen, pou mwen, m just pa konprann li. Antoulèka, who am I? Paske m se resif la, m oblije. Antoulèka, se sa n te gen pou jodi a. On lòt lè, wi la. E sa k ap fèt, sa k ap fèt, non pa mwen se Lojik, pa bliye, n ap chache moun ki ka kreye oubyen enpwouve yon pwodui, oubyen k ap bay kominote a yon sèvis ki ka kreye plis travay nan kominote ayisyèn nan. So, Lakay Expo Online Business, Haitian Online Business Marketing Service. So, nou ta renmen ba w yon opòtinite kote nou ta renmen fè entèvyou avè w pou montre pèp la oubyen kominote a pwodui ou genyen oubyen sèvis ke w ap bay kominote a ki k ap ba w plis exposure pou biznis ou a oubyen sèvis w ap bay kominote a. So, se yon sèl fason w ka plis konekte avè nou se vizite lakayexpo.com/pro. Nimewo, so, website la again se lakayexpo.com tire pro. So, full aplikasyon, apre sa, mete enfòmasyon, apre sa, n ap konekte avè w pou nou di w men ki lè k ap bon pou nou, men ki lè k ap bon pou ou tou. Apre sa, nou konekte, nou ba w plis exposure. So, pa bliye, si w gen yon biznis oubyen tou yon sèvis w ap bay kominote ayisyèn nan, pa bliye ou ka tcheke Lakay Expo, Haitian Business Directory, kote ou ka mete biznis ou online. Ou ka mete biznis ou online kote, like, ou just add a directory, ok? So, kòman pou fè li fasil, ou just ale nan lakayexpo.com. So, ou ale gen yon kote ki make add listing. So, ou just click add listing. So, lè add listing, add list ki ba w, ki chwa ou ka fè. Lè w ale add listing, la, gen plizyè fason ou ka mete listing ou sou internet la. So, gen kote ou ka fè pou local event, tankou si w gon local event ou ka mete li, si w gon business, basic listing ou ka fè li tou. Avèk tou, nou gen, also nou gen yon pati kote, a di, si, let's say ou gon website ki deja, ou konn gon website. So, lòske ou gen website la, so ou ta renmen gen, ou ta renmen rank higher nan Google, oubyen Yahoo, Bing, oubyen DuckDuckGo, kote ke, pou kèlkeswa keyword ou gen, ou ta di kèlkeswa sèvis w ap bay la, ou ta renmen, so lè yon moun ale nan Google, li just epi l mete sèvis la, se ou ki ta sipoze an premye, oubyen dezyèm, oubyen twazyèm, oubyen top 3. Sa nou ka fè, nou ka ba w yon step by step, nou ka kreye yon step by step video instruction ki ka montre w kòman ou ka improve website sa. So, kòman ou ka improve website la pou w ka gen more exposure nan Google, Yahoo, or Bing, or DuckDuckGo, any search engine. Ok? So, n ap kreye video a pou nou fè l, pou nou voye ba ou. Lakay, pa bliye, Lakay Expo se angren ki agrandi rèv. Slogan se fè pwogrè ke pèfeksyon. Donk, n ap di limyè, limyè, limyè total. Sou kou bout toto an piya, sou kote w wè sentiwon an boukle a, mesye dam. Nou di, richès, konesans, benediksyon an abondans. Sou tout lyon, tout lyòn yo, patikilyèman lyon ak lyòn ki nan pwogram Lave Figi Ayiti a, k ap pouse pwodui natirèl, pwodui endijèn monte. Gen bèl bagay, gen sipriz dèyè. Oh, sipriz. Gen sipriz, wi. Ah, gen bagay serye, mesye dam. Bagay moun pwòp. Bèl bagay. Gade yon kou lave figi Ayiti. Ay, ay, wè, gen moun nan la, li di lave figi Ayiti a, wè. Se sa l ye. Figi Ayiti lave. Figi Ayiti bèl kounye a, tande. Men se, sa m di a la, ou p ap konprann si ou pa gen nivo, dimansyon. Ok. Kounye a, endijèn yo pa gen dòmi nan je tèlman y ap imajine bagay. Bien sûr. Y ap imajine pwodui. Bèl bagay. Gen bèl bagay k ap vini, mesye dam. Pil bèl bagay k ap vini. Kwè nou, kwè nou. Bèl bagay yo dèyè. Se fini. Mwen panse Ayiti se, wè sa pè sa. Pè sa. Lakay Expo, chemen antreprenè, solisyon pou pwoblèm. Bay yon sèvis. Fè pwogrè. Lakay Expo. Ke pèfeksyon. Lakay Expo. Fè pwogrè. Lakay Expo. Ke pèfeksyon. Lakay Expo. Ann al travay. Lakay Expo.